Pami tout sa y ap negosye avè l, yo mande lanmò Jimmy Chérizier. Yo mande tèt Jimmy Chérizier. E lè prezidan Jovenel Moïse te reponn nèg yo, l te di, mesye, men nou pral fòme, n ap gen CSPN nou nan men nou, premye minis la ap nan men nou, lapolis ap nan men nou. Donk, n a degaje n pou n wè si mwen menm, m gon kèlkonk bagay m ap sere pou Jimmy Chérizier. Oubyen m gon kèlkonk rapò, yon kèlkonk relasyon avèk Jimmy Chérizier. Se pa mwen ki pral bay lòd pou asasinen Jimmy Chérizier. M pa konn touye moun. M pa t met men m nan san. Reginald Boulos ak Youri te kite tab la. E si m manti? Ke Vladi, e pa, kòman il s'appelle? E youn nan mesye ki te nan do prezidan Jovenel yo, ke l demanti m. Mwen di nou e m ap repete l pou nou jodi a. M swete ke live sa rive jwenn Léon Charles, li rive jwenn Frantz Elbé, li rive jwenn nèg ki priyorite jodi a aprè asasina prezidan Jovenel, kòm yo pa t ka pran Jimmy Chérizier avan, menm jan gon otorite nan lapolis la yo te tante pran avan, paske yo pa t fè misye konfyans nan plan asasina prezidan Jovenel Moïse la, yo te konn depi misye te konnen l, swa l t ap denonse l oubyen l t ap enfòme prezidan repiblik la. Yo tante asasinen misye, yo pa pran misye. Misye pa rive mouri nan Fontamara ou Matisan, epi yo pran misye, yo egzile misye, yo voye l andeyò. Yo pa fè misye konfyans. E m di n tout sa te antre nan kad plan pou asasinen prezidan Jovenel Moïse la. Wi, yon ansyen responsab DDO. Misye te Petyonvil, piske misye te bare Fantom 509 pou Fantom 509 pa t al asasinen prezidan Jovenel Moïse anndan lakay li pou lajounen. Yo, ebyen, misye ta pral vin pou bravo misye. Misye ta pral vin nan DDO. Lè misye rive nan DDO, nèg yo twouve ke misye twò clean, misye twò pwòp. Ekip nèg ki la yo, nèg yo pran misye, yo voye l nan byen lwen nan Jeremi. Yo pral voye l nan Jeremi, se aprè yo fin eseye asasine misye. Nou sonje asasina sa. M ap site non l menm. Ban m di nou bagay. Pòtoprens, la République de Port-au-Prince, se mafyozi k ap dirije l. Se gwo mafya k ap dirije l. E yo gen kontwòl tout bagay. E m ap di l jodi a pou listwa ak laverite. Tout tantativ asasin wè y al fè sou Paul Ménard, yo fè sou Jimmy Chérizier, ap fè sou lòt moun, li antre nan kad, li te deja antre nan kad chemen k ap fèt pou asasinen prezidan Jovenel Moïse. E m di nou nan peyi sa gen anpil gwo verite ki gen pou devwale yon jou. E m pral di l la pou listwa ak laverite. E m panse ke lè m di bagay sa, menm Jimmy Chérizier ka petèt sezi, li ka di, kòman m fè konn yon bagay konsa? Wi. Jimmy Chérizier, depi le 28 mars de cette année, 28 mars 2021, Jimmy Chérizier te dwe disparèt. Kou a monte, li pa pase. Men Jimmy Chérizier te dwe mouri kèlke mwa avan prezidan Jovenel Moïse, paske nèg yo te konnen, nèg yo konn misye byen, nèg yo konnen depi misye ret vivan, misye pral bay pwoblèm. E jodi an, sa nasyon an dwe konnen, sa nou menm ki nan entènasyonal la dwe konnen, sa nou menm ki nan dyaspora a dwe konnen, sa nou menm ki nan peyi a dwe konnen, nou annafè jodi a avèk de moun ki pran pouvwa, ki asasinen yon prezidan, yo pran pouvwa, yo gen de men entènasyonal ki kore yo, ki kanpe ak yo. E nèg yo pa gen moun yo pa ka asasinen nan moman la. E sonje m te di nou, nèg yo pral mete krim sou krim pou yo kouvri asasina prezidan Jovenel Moïse. Koze gaz la se yon krim. Koze gaz la se yon krim nèg yo mete sou krim prezidan Jovenel Moïse la pou distrè n, pou fè n bliye prezidan Jovenel. E fokis nèg yo mete sou Jimmy Chérizier, ban m di nou yon bagay. Fokis nèg yo genyen sou Jimmy Chérizier a, yo pa genyen l sou 400 mawozo ki genyen 17 misyonè ameriken nan men yo ke finalman yè swa nou konfime. Nèg yo pa genyen veleyite sa. Nèg yo pa genyen, nèg yo pa gen fokis sa sou nèg sa yo. Tèt yo ki. nan ye. M ap repran pou ou. Jimmy Chérizier te dwe disparèt e yo t ap fè n kwè ke Jimmy Chérizier kite peyi a, l al on lòt kote, Jovenel Moïse ba l on lòt idantite. Nèg yo t ap pran misye an dousè. Yo t ap fizye misye, yo t ap rache misye, yo t ap antere misye, fanmi l pa t ap jwenn zo l pou fè bouton. E sa m ap di la a, nèg ki konnen yo te enplike nan bagay sa a, ki pral gade live sa oubyen k ap gade live sa, nèg yo sezi e y ap di kèt! Misye atè a vre. E yon jou te a, n a va konnen ki tout detay ki te nan konplo a e kòman sa te fini. Yo di genyen kache lonbrit ankò. Bon bagay. Gen de nèg k ap defann Ariel Henry la a. Gen de nèg ki pa ka parèt tout kò yo, k ap defann, ki gen mikwo k ap defann Ariel Henry. Ou pa ka di m pou w nan Ariel Henry epi pou w anpeche yon lòt moun pale de Jimmy Chérizier. Ou pa ka gen alye w ki nan Ariel Henry, w ap pwoteje Ariel Henry pa rapò a alye w ki alye ak Ariel Henry. Epi jodi an, ou pa kòm moun ki soupsone lajman nan asasina prezidan Jovenel. Epi ou pa pale de Jimmy. Bon, sè dènye tan m ap pale anpil de Jimmy Chérizier. Nou wè m te fè yon kanpe, sè dènye tan m ap pale anpil e gen anpil verite nou pral gen pou n konnen. Wi, le plan, se ke Jimmy Chérizier, li pa rive a 2022, paske nou an afè jodi a ak yon gwoup de moun ki asasine yon prezidan, yo pran pouvwa e yo se yo sèl ki pou rete sou pouvwa. E tout moun ki ta gen malè kanpe pou mande, pou defann, pou di, pou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse nan moman n ap pale la, pandan nèg sa yo sou pouvwa, ou se yon sib a abat. E nèg yo te konnen mwen di nou, gade byen pou n wè sa k pase 18 jen 2021 an nan Dèlma 6. Gade sa k ap pase nan moman n ap pale la yo. Men kijan nèg yo fè bagay la. Nèg yo planifye atak yo, Teriel Maya la, kou yo fè va sou Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, yo gen Teriel Telus ki pou kouri vin di ke, èske pou montre nou kòman nèg yo mechan. E n sonje yon lè sa m te pwouve nou la. Yon lè li te ape, li te petèt 11 è edmi m te nan lari nan Etazini, m te nan lari lè sa. Mwen resevwa yon kout fil, li te nan 11 è edmi. Kiyès ki rele m? Jimmy Chérizier k rele m. Li di m, Laurent, m pran nan yon sitiyasyon la m pa konn si pou m vire agoch, si pou m vire adwat. Mwen rele w kòm mwen konnen w gen yon platfòm ki gen ekout, m rele w pou m pataje yon bagay avè w la. Li di m, Ralph, men kote m ye la, m chita nan machin mwen m ap pale avè w la. Menm sou videyo kòl. Pandan m ap pale avè w la la, men nan, men m ap tande nan More, nan RCH 2000, ke mwen ap atake Bèlè, Ralph. Men mwen menm chita. M oblije kanpe machin mwen lè sa a pou m pale avèk tip la. Alòske misye di m vire sou RCH 2000 kounya a avèk Morin. W ap tande katouch k ap tire e yo di se mwen k ap atake Bèlè. Misye eksplike m kisa nèg yo fè. Nèg yo, li di m kiyès ou konnen k ap tire yo? Bal sa yo w ap tande a, kiyès ou konnen k ap tire yo? Nèg Bèlè k ap tire yo. Nèg yo kanpe yon kote, nèg yo ap tire epi yo rele Morin. Yo di l men n ap tire sou yo e se de bagay ki konkokte ant Morin e mesyedam Bèlè yo. Mwen viv tout bagay sa yo. Nou sonje, gon lè la yo di nou Jimmy Chérizier te non cha l ap tire sou moun. M rale telefòn mwen, m rele misye, m pran yon lòt telefòn pou m filme kòl la, videyo kòl la. Kounye an, men tout sa k fè m gang, men tout sa k fè m gang G9 la. Se tou senpleman paske mwen kanpe pou laverite. Se paske mwen kanpe pou laverite k fè nèg konprann yo te ka fè m pè, ban m etikèt elatriye. Lè w di w yon bagay, m pa konsome l menm jan tout enbesil, m al ladan l pou m wè si se vre. E m vini m toujou montre tout moun ke sa l di a pa sa, li fo. Men si m montre l prèv a lapui, poukisa sa fè de mwen yon gang? Alò ke ou menm, w ap bay manti sou moun, w ap twonpe moun, ou twouve ke ou menm ou nan bon liy lan. Jodi a men sa w dwe konprann. Nou annafè avèk yon gwoup de moun ki sou pouvwa a, ki genyen defansè yo nan dwa imen, yo gen defansè nan laprès, yo gen defansè yo sou rezo sosyal yo. Sa jan de moun sa yo nan afè kounye a ki kanpe anfas tout moun k ap mande jistis pou ki pa vle bliye koze prezidan Jovenel Moïse la. Men sa pwoblèm nan ye jodi a. Lè prezidan Jovenel Moïse te la, di nou nèg yo te transfòme Jimmy Chérizier an dyab, an demon pou yo te kapab jwenn yon bagay pou yo met sou do prezidan an. Yo konvèti misye. Laprès ak dwa imen, politisyen, militan politik konvèti misye de fèt, yo konvèti misye an yon mons. Pou yo fè kisa? Pou yo kapab jwenn yon bagay pou yo mete sou do prezidan Jovenel. Kounye a prezidan Jovenel mouri, se misye k kanpe l ap mande jistis malgre tout sa l te genyen kont prezidan Jovenel. Se li menm ki kanpe avèk ekip li, avèk mwen menm, avèk ou menm, avèk tandòt. Nou tout n ap mande menm bagay, jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Jodi a ankò misye, yo fè l pase pou dyab la. E yo nonmen yon nouvo chèf polis a yon dosye byen avèk avèk dosye l byen sal, yon panye ble byen ranpli ak dosye sal sou tèt li, pou vin fè kisa? Pou asasine Jimmy Cherizier. E nou denonse l. Nou denonse l enèjikman. E nou mande tout Ayisyen nan peyi sa a, ki santi yo bouke ak sistèm sa a, ki santi yo fatige avèk yon peyi kote nèg yo redui sosyete a a yon sosyete de délinquance au plus haut niveau de l'État. Et cette délinquance qu'on a au niveau de l'État, se pa yon delenkans ou ka jwenn anba a. Paske pa bliye, Leta a, nèg yo nan nivo Leta yo gen tout mwayen yo nan men yo, se yo ki gen cha nan men yo, se yo ki gen zam nan men yo, se yo ki gen sèvis ransèyman nan men yo, se yo menm ki gen, se yo menm ki gen machin ofisyèl nan men yo, se yo k ka bwote dwòg, se yo k ka kidnape moun, se yo k ka fè tout bagay. Pa gen pi gwo bandi nan peyi a jodi a ke moun ki swadizan di yo se dirijan, ki pa anyen dayè, men ke le blan, kòm blan, le plan du blanc, le projet du blanc, se fini avèk nou menm. Petèt avan 2027 pou yo fini avè nou nèt. Yo pran sa yo, yo kwoke yo nan kou n. Kòm kolye sal. Epi jodi a lè w ap pale, pou w ap di, kiyès ki ap dirije peyi w la, ki prezidan, yon prezidan mouri depi konbyen tan, depi 4 mwa, kisa, poukisa pa gen yon prezidan ki ranplase l? Paske Leblanc mete avèk ekip li, yo pran pouvwa a, yo kenbe l jan yo kenbe l la, dans l'inconstitutionnalité, dans l'illégalité, e y ap pèsekite tout moun ki ta gen malè ap mande jistis pou pòv prezidan Jovenel Moïse yo asasine nan kondisyon asasinen l la. La reyalite se sa ke l ye. Jodi a nou pa gen dwa pè. Sispann fè lach. Sispann fè lach. Nou denonse l e nou mande tout moun ki nan dyaspora a, nou mande tout moun ki an Ayiti, tout Ayisyen, pou yo louvri je yo, pou nou leve kanpe, pou n di non. Paske finalman, si nan detwi moun, detwi moun, detwi moun, nèg yo jwenn yon Jimmy Cherizier kroke nan gòj yo, nan tout sa yo detwi yo. Si Pierre Espérance, Marie Yolène Gilles, lapolis nasyonal, laprès, peyi a an jeneral, gon grenn moun yo resi ap detwi kroke nan gòj yo. Nou dwe bakòp moun sa a e nou dwe kanpe avè l. E nou pa konn sa w pral di. Bese volim radyo a. Bese volim radyo a. Mwen menm nou konsidere w kòm yon aktè. E ou pa gade jodi a sa w fè. E nèg yo, leta desann anba ou defye leta, ou fè nèg yo kite espas lan avèk petèt rapidite. E minis lan manke mouri piske m ap gade m wè machin li gen tou bal ladan li. E nou revandike atak nou fè jodi a. E pou nou? E n ap salye tout oditè, oditris. E pou Kante lapawòl, n ap salye Valestin, n ap salye Guerrier Henry, n ap salye pèp ayisyen an jeneral, nou salye e chak manm fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye nou. Frè m, mwen rete on grenn minit, pa plis, ann ale. E ban m ale byen rapid pou m di ke jodi an nou te reyini an konsèy nan fòs revolisyonè G9 an fanmi e alye, nou pran desizyon ke nou menm nou kanpe fèm sou desizyon nou. Fòk Ariel Henry demisyone e jan n te di a n ap reyitere sa n te di deja. Ariel Henry demisyone aswè a, demen maten nou pa bezwen lame, nou pa bezwen lapolis, nou pa bezwen fòs revolisyonè, nou pa bezwen okenn moun, tout chofè kamyon otomatikman desann nan tèminal lan e ke pou nou sòti. Men dans le cas contraire, n ap kanpe goumen jiska dènye bout souf nou e nou kanpe dèyè pou di nou fòk Ariel Henry ale. Jodi a, yn fwa ke Ariel Henry demisyone. Sa vle di kisa? Ariel Henry Jimmy, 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 Jimmy. Pa gon gouvènman k ap gen pou l pran rèy peyi an. Jimmy. Wi. Tande, Ariel pa prale demen. Li pa prale vandredi, li pa prale samdi, li pa prale dimanch. Tout moun konstate nou gen kontwòl anba a. On pakèt moun ki alye avè w, k ap swiv ou, ki dakò avèk pozisyon ke w genyen an, gen moun tou ki pa dakò. Men sa w fè, kòman, sa w fè avèk moun sa yo k ap soufri, lopital k ap fèmen, sou konsyans ou, sa w fè de moun sa yo, Jimmy? E m ap sèlman di, rien de grand ne se réalise sans passion. E m vle tout moun ki konnen, k ap tande radyo sa jodi an la, pou yo konprann sa. Wanda pa vin sa l ye jodi a la, paske moun t ap di, t ap fonksyone avèk sansibilite. Jodi a nou gen yon premye minis ki se yon delenkan, ki se yon bandi. Nou gen 2 moun nan stasyon, nan kafou pech la la k ap benyen nan san yo. 2 moun ke Chavannes ta tiye. E nou pran garanti pa gen yon nèg ki entèlijan, nèg nou ta di nou ta ka gen nèg a zam ki ta pral pot tèt yo ale bay cha a touye. 2 malere k ap sot chache lavi pandan peyi fèmen, yo pral sot chache lavi, cha a ouvè kout bal li touye l. Aprè menm cha sa touye yon timoun 10 an. Ariel touye Jovenel Moïse. Jiskilè, konbyen moun Ariel ap touye? Jodi a se pa nou menm pou moun ap endekse. Nou konprann sitiyasyon an k ap pase a, nou konprann moun ki solidè avèk nou yo, nou konprann peyi a ap soufri, men jodi a nou menm, nou vle peyi a tou pran responsablite l anvè Ariel. Ou menm kòm jounalis la Guerrier, poukisa tout pati politik yo, e fòs lame peyi a, fòs polis peyi a, e doktè yo, avoka, enjenyè, tout kouch viv nan sosyete a, dyaspora yo, poukisa nou pa di Ariel Henry demisyone e nou di l ankò, si Ariel Henry demisyone, se yon moun nan jenès te di fòk yo ba yo lajan, lè sa kounye a na di nèg se yon ekip gang, yon ekip vòlè. Jimmy Cherizier, Dosye a fini. Jimmy mèsi anpil pou ti koze sa, men pòtpawòl Mezon Blanch lan klèman di ke Etazini ap vin pèmèt ke ap vin sipòte lapolis pou ke gaz kapab soti nan tèminal yo. Ou gon reyaksyon? Blan di lap vini, lap vin met gaz la deyò ansanm a lapolis. E nou pap rantre nan tak o tak avèk okenn deklarasyon k fèt. Nou menm nou klè sou desizyon nou, demisyon Ariel Henry epi tout bagay rezoud. Mèsi anpil. Babay. M ap gade avanyè, avanyè swa Jimmy Cherizier fè yon entèvyou nan Boukante Lapawòl avèk Guerrier Henry. Lelandmen Guerrier Henry vini, li oryante lopinyon an kont Jimmy Cherizier. Yo pwograme yon bagay pou fè moun ap rele kont Jimmy Cherizier. Sonje sa m di nou la a. Medya yo, dwa imen yo, nèg politik yo, yo gen kapasite sifizant pou yo mete yon elefan ak yon ti foumi kanpe. M di w ti foumi, ou konn ti foumi wouj piti piti a? Nèg yo gen kapasite pou yo mete yon elefan kanpe, yon ti foumi anba yon raje, sa vle di m pa bezwen di w anba yon zèb, ou pa ka wè ti foumi an. Yon elefan ou ka mete l nan mitan yon forè w ap gade l tèlman l gwo. Ebyen nèg yo gen kapasite pou yo fè w wè ti foumi an gwosè elefan an. E y ap fè w wè elefan an pi gwo, y ap fè w wè ti foumi an pi gwo pase elefan an. E yo gen kapasite pou yo fè w wè elefan an pi piti pase ti foumi an. Se ou menm ki pou gen yon lòt je de rezèv. Se ou menm ki gen pou yon lòt, ki pou gen yon lòt je nan mitan fwon w. Ou pap ka wè a je sa yo. Se je k nan mitan fwon w lan la a. Al gade sa sa vle di. L'œil, l'œil qui se trouve ici. L'œil intelligent, l'œil spirituel, l'œil intellectuel, l'œil mystique. E la li ye. E pa je fizik sa yo. Al gade l. Fò w gen èy sa, fò w gen zye sa, fò w gen grenn je sa anplis. Pou w kapab wè ke en en, sa a s on ti foumi. E sa m wè k gwo a, se pa elefan l ye. Men li, sa a s on foumi. Wi, ou fè m wè l gwo vre, men s on foumi l ye. Wi, sa ou wè m fè, ou wè m fè m wè l tou piti. Wi, m konn elefan. Sa a s on elefan. Sinon, y ap fè w rayi menm pwòp tèt ou. Men yo gen kapasite pou sa. Nèg yo gen kapasite pou sa e yo gen mwayen nan men yo pou sa. Non! Yo pa nan mande Michel Masisi. Pa konn bagay konsa. Gade misye monchè. Se sa li ye. Kòman sa? Men vivi Michel ou men bagay. Monchè, non, misye tou pitit li wi. Hein? Kite m ba w enfòmasyon non. Ban mwen. Enfòmasyon. Pa la pè. Se konfime André Michel gon kay Sendomeng. Wi. Kay ki ap fè. Sa son kay Sendomeng. A e konfime. Kay lakay la tout lajounen bagay tout bon kite menm pa se ki al kal Sendomeng kal wè yo. Kal wè yo nan kay la. Kay pa yo. So kay. Kay la fèk achte son pwoblèm. Lè ou wè vwayaj Sendomeng lè madanm la avèk pitit la se afè kay la tap regle. Al chita kay yo bagay son pwoblèm. Sa vle di ke Ayiti an. Non nou poko pa Ayiti a pa peyi pou nou. La pa ebyen nèg la tou li se lidè li se ke lidè kay. Men li ka tou achte kay li chèf la. Non m pa gen pwoblèm pou achte kay la. Men pa bliye nou gon peyi la ki se Ayiti se kwa laltènativ pou Ayiti. Depandaman de enterè yo se pa enterè. Men madanm André Michel New York wi ou kwè l pa nès son bagay konsa. Ou gon mòd ou gen Enfòmasyon pou ou sèlman. Non, ou konnen m pa t vle, kòmsi, m pa t vle, kòmsi, ou konprann, m ta di m sa. Non men madan André Michel, New York monchè, a tout pitit li la ap viv menm wi. Vre? Wi, e pa kote moun yo rete atè tou non New York la, e pa kote atè non. Ou kwè Eden di yo pa pre, se pa bagay atè non. E pa bagay, e pa Brooklyn non. Non monchè, e pa bagay atè non, e bagay kòm li boule anpil machin pou rive lakay André Michel monchè. Kote moun ak kravat rete. Wi, bagay tèt chaje. Konprann? Se pa yon ti. Bon tande, wè baryè sa pou antre nan baryè a fò konn pale anglè wi. Nan baryè a? Kijan? Pou pa la baryè a, pou baryè a ouvè? Pou pa la baryè a, pou baryè a ouvè. Sa w di m la a? Ah bon genlè bagay sa te jwèt bagay konsa. Ah men André Michel la se yon jwèt li ye. Baryè a papa pou antre lakay misye a se pale ou pale avè l an anglè wi. Pou baryè a ouvè kò. Pou pa wè moun menm. E pou pa la baryè a. Pou pa la baryè a. E baryè a ouvè. Alèz. Ou wè kò w ki pa pale anglè. Bon m pa konnen. E kote w pral la. Ou konprann? Epi gon kote w rive papa, gon lòt kote w rive. Kòmsi sa sa son yon kote gon sekirite. M pa konnen non. Konviksyon pou chanjman ban m 2 segonn wi pou mach demwazèl. On kote ki gen yon sekirite ki kanpe la, la se kesyon de yo rele yo Ayiti. Kat idantite bagay sa yo. Wi. Men pa Ke bagay ou gen isi ba tout kalite bagay sa yo non. Nan monchè. On lòt bagay. On lòt bagay. First class. Gade monchè monchè. Mwen la gon bagay yo pran pase anba machin nan. Ou konprann? Lè yo pase l anba machin nan papa. Yo pase l anba machin nan kounya la. Ou konprann? Epi yo gentan yo flache. Epi yo wè kiyès. Yo wè kiyès. Nenpòt moun pa ka vini. Pa ka pase. Si yo pa trennen vwa avè w. Yo pa prese vwa w. Jamè. Gade misye monchè. Oh. Kounya yo peze telefòn. Epi yo rele. Moun anndan kay la. Dirèk, dirèk. Dirèk. Wi, pou di ke an anglè. Wi, wi. An anglè. Lage anglè a mwen. Mwen m pa konn sa ou t ap di a. Non, men an anglè ki di, èske ou gen entèl k ap vin la a? Èske ou te gen randevou? Èske ou gen entèl? Wi, anglè a. An anglè? Wi, nan kay la anglè a. Kounye a ou di sa an anglè. Kounye a, moun anndan kay la reponn an anglè. Wi. Kounye a, blan, kounye a ki kanpe nan gèt sekirite a. Epi ki ba l pèmi. Kounye a ki reponn moun nan an anglè tou. An anglè? Wi. Epi kounye a ki gentan pran lisans ou epi ki remèt ou lisans lan, epi l di w go ahead. Sa go ahead la? M pa konnen. Woy! Sa di w la tout bagay sa yo pou w wè André Michel lè l pa Ayiti wi. Wi, pou André Michel papa. Lè l pa Ayiti wi. Lè l pa Ayiti, pou André Michel. E depi w nan nivo sa w gen gwo depans. Non, depi w nan nivo sa w gen gwo depans. Oh! Agwonòm Nelson monchè, se gwo depans wi. Gade monchè. Sa vle di alò palè jistis pa fonksyone wè madam. Kijan monchè, kijan monchè. Non, Avoka gen lajan sa. On salarye, on salarye pa nan nivo sa. Si w te salarye Ayiti pa ka nan nivo sa. Gwo lajan wi. Gwo bagay ou di la wi. Kijan sa monchè. Tande kounya, ou konnen se pa afè bagay get sekirite sèlman. Non monchè, e pou bèl. Nan ti moun nan fin manje. Gade koze monchè. Pa di men pou bèl la k mache pou kont li. E asirans. E dlo mon frè. Dlo cho, dlo frèt, bagay lòbèy. Oh, gade koze. Kounye a lè timoun yo fin manje pou ap kouri, kounye a koube gason. Sosyete a pa ka. Nou konn konbyen moun k ap mouri la? Men la, nou konn zanmi nou nan maten deba ki pèdi pitit li yè nan lopital wi. Kafou wi. Sa k pase timoun nan fin fèt, madanm li fin akouche. Epi timoun nan bezwen oksijèn. Li kòmanse pran oksijèn José Tidò, oksijèn nan vin fini. Kounye a l oblije monte, apante tout kapital la pou l jwenn yon moman nan oksijèn. Lè l arive moman nan oksijèn nan, pote l Kafou. Pata José Tidò. Timoun nan pèdi lavi pou kesyon de. Ekoute, nou pa ka mete la sou do Leta sèlman. Paske Leta se nou. Paske si jodi a gen gaz nan tèminal yo. E sa k fè distribisyon ka fèt, paske distribisyon la, sa pa ka fèt. Epi w ap pale m de peyi, w ap pale m de kesyon si yo vle chanje, chanje kisa? Nèg la gen zam nan men l, li fin touye moun, li fin kidnape moun, epi l ap di w se sosyete a. Sosyete kisa? Ou se yon kriminèl. Ou se sosyete a. Ok? Ou deside chwazi pran zam, enben fòk ou pran responsablite w. Men si yon moun te wè ke se yon bagay serye, daprè nou menm mesye, si moun te wè ke se yon bagay serye nou ta pran avèk zam nan, yo pa tap mache avè nou. Paske vrè pwoblèm nou pa janm boss yo vre. Moun pou n atake nan peyi a nou pa atake yo vre. Sektè pou n atake nan peyi a nou pa atake yo vre. Paske nou nan fè djòb sal sektè sa yo. Nou pap janm ka fè l. Mwen m pa m pa m pa kwè okenn nèg la ki gen zam nan men l k ap vin di m ke se sosyete. Sosyete kisa? Sosyete kisa? Ou se kriminèl tou senpleman. Paske si te sosyete, ou rann ou kont, ou konsyan ke efektivman se sosyete, anben depoze zam nan. Depoze zam nan.